yon ti chita la. A paradi a n ye la. Ah, mwen wè, e se avè w mwen vini. Hey, cheri, depi lòt jou w di w gon bagay pou w di m. M ta renmen konn kisa w t ap di m nan. Di m li non, kounye a la nou ansanm la. Ou ta renmen m di w sa m t ap di w la depi avan yè? Wi, m ta renmen konnen. Ebyen sa m t ap di w cheri. Ou se youn nan fanm ki pi lèd nan tout fanm mwen pase wi. M pase 5 fanm, ou menm fè 6. Oh oh! Ou se youn ki pi lèd nan tout fanm mwen pase cheri. Mwen se youn ki pi lèd nan tout fanm ou pase. E ou menm tou, nan tout nèg m pase, se ou ki pi lèd wi. Ou menm ki sanble yon grenn bourik wi, ou pa konn koulè grenn bourik? Ah nan tout nèg ou pase, mwen ki pi lèd? Wi. Ebyen cheri, konbyen nèg ou pase? Ah m pa konnen, m pa, kòman pou m fè di konbyen nèg m pase, m pa ka kontwole konbyen nèg m pase. Cheri, di m konbyen, si m di w ah nan tout fanm mwen pase ou t pi lèd, m pase 5 fanm, ou menm fè 6. Si w di konsa, nan tout nèg ou pase mwen t pi lèd, fò w ka di m konbyen nèg ou pase cheri. Mwen pa ka di w konbyen nèg m pase, sèl sa mwen m di w nan tout nèg m pase se ou ki pi lèd, se ou ki pi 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 lèd wi. Ebyen cheri, on fanm tout nèg ou ye. Si w pa ka di m, wè si w pa ka di m depi jodi a n pa ansanm cheri. Si w pa ka di m konbyen nèg ou pase, kòman fè m se gason m ye mwen menm, mwen di w konbyen fanm mwen pase. Mwen ou se fanm ou pa ka di m konbyen gason ou pase, bon nou kite cheri. Ah ou mèt ale, Apre de jodi, nèg lèd. Nou kite. Eh eh, tande nèg la ka di nou kite. E pa l vin avè m sou pa l kè e afè de nèg la vin kontwole ansanm avè m. Nèg la fout tou lèd, se li k pi lèd nan nèg m pase wi. Poze m kesyon. On bèl fanm nan kou m li te ka gen fanm sa nan men l, li wè on vye nèg lèd kon grenn bourik wi l ap vin di. Ou wè sekrè sa? Depi m ta jwenn on lòt nèg ki vin poze m kesyon sa, ou wè kesyon sa l ap ret nan kè m la kòm on sekrè. Kòman m pral fè rakonte nèg konbyen nèg m pase a? Ki derespektan.